Lè, pa egzanp, ann di ke si Brezil te fè gòl sa, paske ou konn ba yon ekip yon grenn gòl sèlman, epi grenn gòl sa demoralize ekip la. Se yon grenn gòl, wi, pou w bay ekip la. Epi l demoralize w. Menm jan w konn wè tou, ou konn ap domine yon ekip, fè konbyen minit w ap domine ekip, epi se ou k pral pèdi, epi a la dènyè minit, ekip la lage yon grenn gòl, blow. Seleksyon brezilyèn nan, li sot elimine devan la Norvège, ke nou tout konnen deja, pa 2 a 1. Mwen konnen sa fè anpil Ayisyen mal, men menm sa fè m mal paske m se yon fanatik Brezil e m ap toujou yon fanatik Brezil. Se pa paske Brezil elimine pou m pa fanatik Brezil. Nou konnen Ayisyen an jeneral se 2 ekip ke yo renmen, se Argentine e Brezil. Men, avan nou antre lan detay pou nou bay analiz pa nou jan nou wè match la e kisa ke nou konprann lan match sa a e ki rezon ki fè Brezil al pèdi lan uityèm de final devan ekip sa a. Men fò m di nou tou se yon ekip ke Brezil gen malchans avè l paske Brezil pa janm kale la Norvège. Lan tout match ke yo jwe ansanm, e Brezil pa janm kale ekip sa. Wi, sa rive lan foutbòl, ou gen dwa se yon gwo gwo ekip, epi gon ekip ou gon malchans avè l, se kòmsi m ta di w se yon devenn, ou pa janm ka kale ekip sa. Dayè kòm mwen toujou di l ke lan koup di monn pa gen gwo ekip, pa gen ti ekip. Gad sa k sot pase ant Argentine avèk Cap-Verdien. Ki moun ki ta panse ke Cap-Vert t ap fè bèl espwa sa? E Argentine sove de justesse. Donk, se pou montre nou, depi w rive nan Koup di Monn, pa gen gwo ekip, pa gen ti ekip. Depi w ka la, depi w ka rive nan Koup di Monn, se paske w bon, paske pou w rive la, ou gon faz pou pase, ou gon eliminatwa, ou gon pakèt peyi pou kale, pou rive la. Donk, sa vle di ke yo pa fè kado. Depi w rive la, se ke pa gen ti ekip, pa gen gwo ekip. Gen dwa gen ekip ki de non, ki toujou patisipe lan mondyal la, tankou lè Argentine, Brezil, Almay, Lafrans, Espay. Donk, peyi sa yo, yo toujou la, peyi sa yo toujou prezan. Men, aktyèlman kounye a la, jan foutbòl la evolye atravè lemonn, donk, depi w la, se ke ou se yon gwo ekip tou. Mentnan, an nou retounen lan match Brezil la Norvège la. E mwen te pale ke sa k fè ke gen anpil moun ki renmen foutbòl brezilyen, paske si n ap remonte dan le tan, e nan 1960 yo, lè Koup di Monn te fèk ap kòmanse, lè nou potko genyen de jwè ki t ap jwe deyò, Eben, cham Koup di Monn nan se ke tout peyi te pote stil foutbòl pa l. Donk, se te youn nan cham ke foutbòl brezilyen an te genyen. Se poutèt sa ou wè, ou mèt tande nenpòt bagay, tout Ayisyen jwe tankou Brezilyen. Tout Ayisyen te renmen foutbòl, taktik brezilyen an, jan nèg yo jwe ti pas yo, ou konprann, nèg yo, kòmsi nèg yo se sanba y ap danse, ou konprann, sou boul la. Donk, tout sa kreye yon sòt de, m ka di ke, yon attraction, kòmsi tout sa kreye yon sòt de kreyativite lan foutbòl brezilyen an. Se youn nan de rezon ki fè gen anpil moun ki te renmen foutbòl brezilyen an. Ke nou pa vin jwenn ankò, paske kounye a, akoz de gon pakèt jwè kounye a k ap jwe deyò, donk, gen anpil jwè ki imite, ke w vin wè jan foutbòl la jwe an Ewòp, jan l jwe an Amerik. Donk, ou vin wè kounye a gen anpil jwè k ap soti an Amerik di Sid ki pral jwe an Ewòp. Donk, ou vin wè Koup di Monn nan tou, li vin rete yon sòt de platfòm pou ke ou dekouvri nouvo talan. E se toujou konsa, aprè Koup di Monn nan, gen jwè ki pral jwenn gwo kontra. E le pli souvan, kontra sa yo se toujou swa an Angletè nèg yo al jwe, swa an Espay, swa an Ewòp, swa Lafrans. Paske se la vrèman, m ka di an Ewòp, se la bastion, se la vrèman ki gen kòb lan foutbòl la. Donk se youn nan de rezon ki fè ke m ka di ke gen anpil foutbolè nasyon tou ki renmen jan brezilyen jwe akoz de teknik e lè y ap jwe foutbòl. Ke nou vin wè kounye a ke bagay yo chanje anpil, paske Brezil ke nou konnen, ke nou te konnen dans le temps, nou vin wè gon pakèt lòt ekip ki vin ap petèt vin pratike menm taktik foutbòl brezilyen an akoz de jisteman de entèraksyon, entè-echanj m ka di k ap fèt ant jwè yo kounye a, ekip ap achte lòt jwè, klèb ap achte lòt jwè, donk ou vin wè foutbòl la kounye a tout moun ap jwe boul. Mentnan, an nou rantre lan match Nòvèj avèk Brezil. Mwen pa fanatik Ajantin, jan m di l la m se fanatik Brezil, e se pa paske Brezil pèdi pou m di ke m pa fanatik Brezil. Paske yon konpetisyon fò gon ganyan, fò gon pèdan. Lan tout match nou toujou wè. Se youn k ap kriye epi lòt la ap rejwi. Donk se yon konpetisyon li ye, se swa w genyen ou di mwen ou pèdi. Donk nou pèdi. Ok se pa la fin du monde eben se rebat 4 la poun remonte seleksyon an you know lòt jwè vini poun gon pi bèl seleksyon ke l nenpòt peyi li a ke l se Ayiti ke l se Brezil ke se Espagne ke la France se konsa li ye paske se foutbòl se nan konpetisyon nou vini tout moun pa ka genyen a la e at the end of the day son grenn koup la se nan yon grenn men l prale li pa ka al nan 2 men. Donk se poutèt sa yo fè uityèm de final, yo fè kar de final, yo fè semi final, yo fè final pou yo ka jisteman detache koup sa pou yo di ok men ki moun ki genyen l. Donk se yon konpetisyon ou vin jwe, ou pèdi, ou pèdi. Youn nan bagay ki atire atansyon m lan Ajantin, malgre m pa fanatik Ajantin. Ajantin kèlkeswa ekip l ap jwe a li pa janm pran l a la lejè. E l toujou aliyen tout titilè l yo. Sa vle di ke tout meyè jwè yo, li toujou mete yo depi lan kòmansman. Se yon bagay m remake lan Ajantin. Mwen pa jwenn sa lan Brezil. Paske, ban m di nou yon bagay, lè n ap gade match yè a, nou konnen ke Neymar li pa a 100 pou 100. Nou wè koup di monn nan kòmanse se jis sou twazyèm match misye vin jwe a la dènyè minit. Donk èske misye te oblije la? Bon, si yo te fè chwa l, li panse ke l te ka jwe, li vini. Paske kanmenm, misye se yon gwo sipèsta li ye e se yon gwo jwè li ye, li konn jwe. Nou te genyen Raphinha, domaj ki blese, ki pa jwe. Ou gen Endrick ki te sou ban tou, ki vin monte aprè. Men menm mwen panse ke sa se opinyon pa m. Lè w ap jwe yon konpetisyon, sitou lè w lan uityèm de final, pase depi w rive nan faz sa, pa se se genyen nèt jiskaske w chanpyon paske kote pèdi 1 a 0, kote pèdi 2 a 0, kote pèdi 5 a 0 depi w pèdi w al lakay ou. Pou w genyen konpetisyon sa fò w pa janm pèdi jiskaske w rive lan final pou w pran koup la paske se yon konpetisyon w vin jwe. Donk lè w rive lan stad sa, se tout ti vis li ye, se jwe tout gwo pyon ke w konnen k genyen yo. Mwen panse ke antrenè Brezil la, e lè w vin gade byen, malgre Neymar pa a 100 pou 100, men w wè lè misye monte lan jwèt la, jwèt la chanje un peu. Ou santi ke gon pressing ki vin fèt. Paske m ap gade match yè a, m panse ke Brezil manke agresivite. Brezil pa gon pressing ke l fè sou ekip la vrèman. Sètadi ke lè ke e jwè Nòvèj yo gen boul la, Brezilyen pa make. Pa gen nèg k ap kouri sou yo. Sètadi ke pressing nan pa fèt. Paske lè yon match ap jwe, se yon match fò l gon entansite anraje. Sètadi ke lè advèsè la kòmsi gen boul la nan pye l, fò tout nèg gentan ap make pou w ka reprann boul la ase fasil ke m pa jwenn sa. Brezil te twò lan. M santi ke pa gon agresivite vè brezilyen yo, kòmsi nèg yo just kè pòpòz, y ap jwe tankou yo poze, yo relax. S on match Brezil te do genyen depi lan premye mitan. Gen anpil moun ki pale, ki di konsa poukisa se pa Vinicius ki te choute penalite a. Sa m dakò avè l. Paske lè w se mèt ekip, fò w pran responsablite w. Malgre menm si se antrenè a ki te pase konsiy, paske se sa misye di ke yo pat yo pat di l pou l choute penalite paske gen nèg ki choute l pi byen pase l, men men m t ap pran responsablite a. M t ap pran responsablite a paske boul la fin lanmen w deja. Bon wè menm si w te choute l l al deyò men omwen ou t ap soti pi gran. Paske se youn nan bagay mwen konnen antanke bre. E sa k fè m pa t vle match la rive nan penalite paske m konnen e brezilyen yo konn jwe foutbòl se vre men yo pa fin twò fò nan choute penalite. Epi lè yon match rive nan penalite tou se sou chans li ye paske gwo jwè konn choute penalite deyò. Donk m pa janm renmen lè yon match renmen e rive nan penalite paske penalite Se lan men gadyen an li ye, epi jwè a tou, ou konprann, se degaje w chwazi yon poto, ou konprann, si l gòl, li gòl. Si l pa gòl tou, m pa di pa gen nèg ki pa konn choute penalite non, gen ekspè lan penalite, gen nèg ki konn choute penalite. Neymar se youn nan nèg ki konn choute penalite. E m garanti w, si Neymar te sou teren an depi premye mitan se Neymar ki t ap choute penalite a. Laprèv gade sa l fè lan dezyèm penalite a. Se la pou m montre w men menm, mwen t ap kòmanse, m pa t ap, m pa t ap fè rezèv men menm. M pral jwe yon uityèm de final, fò m aliye tout granmoun mwen yo. M ap monte avèk Vinicius, m ap monte avèk Neymar, ok, s'il le faut m ap monte avèk Endrick, ok, m kòmanse avè yo. Epi petèt lan 80 tièm minit de jeu, si m vle fè yon chanjman, m a fè yon chanjman. Paske n ap gade ke mitan teren Brezil la, nou pa t gen mitan teren. Nou pa t gen mitan. Se vre Brezil rate anpil gòl. Gadyen Nòvèj la te sipèb. Misye sove la Nòvèj. Ou konprann? Paske lè pa egzanp, ann di ke si Brezil te fè gòl sa. Paske ou konn ba yon ekip yon grenn gòl sèlman epi grenn gòl sa demoralize ekip la. Se yon grenn gòl wi pou w bay ekip la. Epi l demoralize w. Menm jan w konn wè tou, ou konn ap ou konn ap domine yon ekip, fè konbyen minit w ap domine ekip epi se ou k pral pèdi. Epi a la dènyè minit, ekip la lage yon grenn gòl blow. Haaland, kisa misye ye? Misye son misye son striker misye ye. Misye son buteur misye ye. Misye pa jwenn anpil boul. Men guess what? Lè l jwenn posiblite a, li fout ou gòl la kanmenm. E si w gade byen, misye pa tèlman nan match la. Malgre yo konnen misye son nèg ki an danje. Men, se sa yo rele buteur a. E sa k fè m di yon buteur rete yon buteur. Lè w pral jwe yon huitième de finale, ou pa ka pran yon game, yon match football à la légère. Kèlkeswa les conditions. Paske ou konnen fòk ou jwe, se tout ti vis li ye. Fò w mete tout pi best line-up ou a fò w kòmanse avè l. Pa egzanp, se sa m t ap di nou, pa egzanp, youn nan bagay mwen renmen lan Ajantin, jan m t ap di nou an, Ajantin p ap fè erè sa a. Paske depi Ajantin pral jwe kèlkeswa, menm si se yon match amikal l ap jwe, l ap aliyen tout gwo jwè l yo. Sa di ke ou p ap pa jwenn Messi, ou p ap pa jwenn Martinez, ou p ap pa jwenn De Paul, ou p ap pa jwenn Almada, ou konprann, ou p ap pa jwenn Fernandez. Paske l ap kòmanse avè yo. Se menm jan tou avèk Lafrans tou. Alò w panse Lafrans pral jwe yon uityèm de final, oubyen kar de final, li p ap aliye kòmsi pi bèl jwè l yo? Non. W ap wè Lafrans toujou kòmanse, l ap kòmanse avèk Mbappé, alò m ap pale w lan striker yo, m ap pale w lan atakan yo. L ap kòmanse avèk Mbappé, w ap jwenn Barcola, w ap jwenn Dembélé, w ap jwenn Olise kanmenm. Si l gen pou l fè yon chanjman, l ap l ap fè chanjman jis lan fen match la. E menm, e menm sa menm, gen dè fwa, e line-up sa gen dwa ap byen jwe, bon yo kite yo jwe tout 90 minit lan. San, paske se sa k fè yo di w, yo di w on ne change pas une équipe qui gagne. Ou pa chanje yon ekip k ap genyen. Si yon ekip ap, si yon ekip ap byen, e, si yon ekip ap byen jwe, eben, se kite l jwe. Ou pa chanje l. Se pwoblèm sa m gen avèk Brezil. Endrick, malgre ke misye rate yon gòl, misye te do, se yon starter li te sipoze ye. Neymar ta sipoze yon starter tou. Menm lè w ta ka retire Neymar lan fen match la, paske misye pa 100 pou 100, misye ta sipoze yon starter. Bon, se domaj, Raphinha m pa konn sa k pase misye, ki fè l pa jwe. Ou konprann? Donk m panse ke m ap gade match sa, m wè se pa Brezil k ap jwe. Brezil te sipoze genyen match sa depi lan premye mitan, paske Brezil rate anpil gòl. Ou konprann? Nòvèj se pa tèlman byen jwe Nòvèj t ap jwe konsa. Men nèg yo te gen posesyon de bal la. Sa di ke mitan teren Brezil la te gen yon pwoblèm. Se vre Brezil fè anpil atak danjere. Se poutèt sa ke lan koup di monn ou pa rate gòl. Ou pa rate gòl. E youn nan bagay tou m toujou di tou, lè w ap jwe foutbòl, se bay le plis gòl ke posib. Paske gen erè dabitaj, gen anpil fot ki pa konn sifle. Donk le plis gòl ou bay, si pa egzanp ou bay 5 gòl, si yo retire 2, omwen ke w konnen w gen 3 anba. Se menm jan tou, si Brezil, bon, la n ap pale dan si, men se, ou konprann, se son kondisyon, si Brezil te depi nan kòmansman match la, gòl pènalti a te gòl, kounye a Brezil t ap 1 a 0. Menm lè Nòvèj ta vini, vin egalize, li t ap 1 1, e ou pa janm konnen, e kisa, paske yon gòl, yon gòl sèlman ou konn bay yon ekip konn chanje tout entansite ekip la. Li konn demoralize ekip la. Yon grenn gòl sèlman ou bay yon ekip, li konn demoralize ekip la. Donk grenn gòl sa, li te gen dwa chanje tout momentum match la. E lefèt ke Brezil pa fè gòl sa tou, li sanse aji tou sou ekip la tou. E jan m di l ankò, m panse ke Brezil pa fè pressing, m pa twouve Brezil ap fè pressing, Brezil pa make kòmsi nèg yo, lè balon an nan men Nòvèj, balon gen dwa fè nenpòt 5, 7, 8 minit nan men Nòvèj, Brezil pa atake epi Nòvèj ap avanse. Nòvèj ap avanse, Brezil ap rekile. Nòvèj ap avanse, Brezil ap rekile. Non, toutotan ke nèg la ap avanse sou ou, donk li vin nan ti kare a, li gen plis, li gen plis chans pou l kreye des actions dangereux. Paske li gentan nan kan w deja. E se sa m wè. Chak fwa Nòvèj gen balon, Nòvèj ap avanse, Brezil ap rekile. Nòvèj ap avanse, Brezil ap rekile. Brezil pa fè pressing nan. M pa twouve sa. Anben, jisteman, paske mitan teren an, nou pa gen nèg sa ki pou fè pressing nan, nan mitan teren an. Nou pa gen nèg sa k ap make, nou pa gen nèg sa k ap kouri dèyè balon. E se la ke nou wè ke lè Neymar vin monte, nou wè ke malgre se yon nèg ki a pa 100 pou 100, men ou santi pwofesyonalis la, ou santi entansite jwèt la gentan chanje. Ou konprann? Balon gentan nan men gadyen, Neymar gentan devan gadyen. Sa vle di ke ou pa ba nèg yo espas, sa vle di ke ou rann jwèt la sere. Paske lè jwèt la sere, nèg yo pa gen espas pou yo gentan konstwi sa y ap konstwi a. E se la, e la ke Brezil pèdi a. M panse ke Brezil pèdi nan sans sa. Brezil pa fè pressure a, li pa fè pressing nan, Brezil pa t gen pressing nan jwèt la. Men se yon match ke Brezil te dwe genyen. Ou konprann? Donk, m panse ke, men menm se sa ke m wè, antan ke analis pa m, m panse ke, men menm ankò, m ap redi l ankò. Tout dènye zèl kat mwen, m pa ka jwe l a la dènyè minit. Se lan konpetisyon m ye, se lan batay m prale, se lan lagè m prale. Fò m mete tout zam mwen depi lè m monte. Paske se genyen m vin genyen. Fò m mete tout zam mwen. Fò m jwe tout ti vis, m p ap kite moun mwen dèyè. Neymar ta mèt blese, m ap kòmanse avè l. Endrick, m ap kòmanse avè l, m ap kòmanse avèk bitè yo, avèk striker. Brezil pa gen pwoblèm defans, paske nou gen yon trè bon defans, men mitan teren nou pa bon. Brezil te gen yon pwoblèm mitan teren, se poutèt sa ke lè Nòvèj gen balon an, l ap desann sou Brezil, pa gon, Brezil ap rekile. L ap rekile jiskaske nèg yo vin jwenn defans brezilyen an, men mitan teren an manke. Anyway, donk, se sa le football. Donk, m panse ke fòk gon ganyan, fòk gon pèdan. Ok? Football la, se son bèl game li ye. Donk, m panse ke tout sa k fèt, Brezil pral repanse football li ankò. Epi m panse tout bagay ki fin fèt, nèg yo pral regade, wè. Epi bon, pou nèg yo reparèt ankò. Paske se le football. Paske tout moun pa ka gen Coupe du Monde nan. Sèl sa Brezil genyen, se ke li still nan tèt de lis avèk 5 Coupe du Monde. Donk, se sa m ka di ki pi gwo kado Brezil. Men apre sa, fòk Brezil repanse football li. Fòk Brezil repanse football. E gen anpil gwo jwè brezilyen k ap pale de sa. Fòk Brezil repanse. Paske m ap gade Romario k ap pale, Ronaldinho, tout nèg yo di w, yes, se pa Brezil ki t ap jwe, e pa Brezil yo konnen an. Donk fòk Brezil repanse football li. Men, m ap toujou fanatik Brezil e le football an jeneral. Se te Ralph Condé, n ap wè nan yon lòt bèl ti analiz ankò.